Ayisyen, Ayisyèn. Ayisyen, Ayisyèn ki enpòtan. Ki konnen kisa nou vo. Tanpri, an nou fè bagay yon lòt jan. Nou pa merite sa. Sa k ap pase nou la, nou pa merite l. Inosan pa ka peye pou koupab. Nou pa merite sa k ap fèt la. Paske nou te fè l yon premye fwa. M konnen se edikasyon k manke. Se edikasyon k manke ki fè nou tonbe nan sa nou tonbe la. Si yo te fè nou konnen kilès nou ye, non, yo fè nou ap kopye toutan, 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 ap kopye san nou pa janm konn kilès nou ye, vrè orijinal la nou pa janm konnen l, ke se nou menm li ye. Ayisyen, Ayisyèn, an nou rantre nan destine nou. An nou retounen nan nou menm, nan rasin nou. An nou retounen nan nou menm menm. Pou nou mande zansèt yo fòs, mande yo pasaj, mande yo limyè pou nou kapab travay nou youn avèk lòt ansanm. Retire ipokrizi a nan tèt nou. Paske se sa k fè nou pa ka avanse ansanm. Nou ka avanse a lòt moun k ap imilye nou, n ap bese tèt nou. Men le moman ke se Ayisyen an avè nou, se touye nou mande pou nou touye l. Non, li pa dwe konsa. Li pa sipoze konsa. Nou ka travay, nou met tèt nou ansanm. Lè yo frape yon Ayisyen nan nenpòt peyi l ye a, li fè nou tout mal. Lè yo touye yon Ayisyen, li fè nou tout mal. Lè yo pann yon Ayisyen, li fè nou tout mal. Yo pa pran nou pou moun, men san nou bon pou yo. Koulè po nou pa bon, koulè po nou santi devan yo, men ògàn nou yo pa santi non. Koulè po nou, cheve nou, pa bon devan yo non, santi wi, men zye nou bon pou yo wi. Ren nou bon pou yo wi, fwa nou bon pou yo wi, poumon nou bon pou yo wi, pa vre? San nou bon pou yo wi, paske bon san ki pi la, ki bagay, se san nou li ye, san nwa a. Y ap tiye nou. Vin pran timoun nou lakay nou pou y al pran ògàn yo, nou p ap janm wè timoun sa yo ankò. Ayisyen, ou pa ka fè pitit ou epi w ap pran pou w ap bay moun. Si w pa ka kenbe pitit ou, pa fè pitit. Ou pa ka fè pitit ou lè fini pou w pa ka okipe l, se moun w ap pran pou bay pou y al pran ògàn li. Lè fini yo pa pran w pou moun. Yo pa pran w pou moun, yo bezwen ògàn ou. Konbyen nwa ki ka achte ògàn, ki ka fè sesi, ki ka fè sela? Non, se pa pou yo, yo menm yo vin pran gratis nan men nou, yo ba nou, yo ba nou sondeble, m p ap menm di ble menm non, yo ba nou sondeble. Yo ba nou sondeble, paske se sa nou demontre yo ke nou merite. E sa nou merite vre? Èske se sa nou merite? Nou pa merite sa. E pa sondeble nou manje. E pa pou silèn bèlèt fòy kòman bagay la te rele a. E pa sa. Bagay ki ekspire nan peyi yo. Yo pa bezwen yo pote yo ba nou. Èske n ap rete konsa vre? Èske nou p ap fè yon bagay? Nou p ap soti nan sa nou ye la kounye a? Nou p ap soti ladan l? Eben pitit nou, pitit pitit nou p ap ret nou ankò. Paske se nan pitit pitit nou, nan pitit nou pou yo vin konnen sa nou te ye, si nou te egziste, kòman nou t ap viv. Men jan n ap fè la, nou detwi tèt nou kont nou, wi, nou pa vle pwodui ankò. Anyen ditou. Tout moun kanpe sou achte, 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 ou p ap pwodui anyen. N ap mouri grangou. Sa w wè y ap fè nou an Repiblik Dominikèn, e li menm y ap fè nou. Konprann ke nou se moun. Bay tèt nou valè moun. Met tèt nou an pozisyon moun. Aprann timoun yo lekòl pou yo konprann ke se nwa yo ye. Se chenn ki te nan tèt manman yo, yo te nan tete manman yo t ap tete, chenn nan te nan kou manman yo, chenn nan te nan pye manman yo, chenn nan te nan senti manman yo. Chenn nan te nan senti papa yo. Yo pa t gen rad sou yo, solèy, lapli. Se kòm animal yo te pran kounya yo, nou te soti, bon poukisa la nou vle antre tèt nou ladan l ankò? Kòm nou menm laplipa nan nou toujou di ke se pa t nou ki te ladan l. Nou pa t konn moun ki te, ou wè, si nou ka di se pa t nou ki te ladan l, nou p ap janm sot ladan l. Si se pa t nou menm ki te sot ladan l, kòman fè n ap viv la? Kòman fè n ap viv la? Paske nan moun ki te goumen yo, nan yo nou soti. Se sa k fè nou pa vle kwè nan zansèt yo. Nou p ap janm konn kilès nou ye, nou p ap janm avanse tou. Si nou pa enterese konnen kote nou soti, nou pa ka enterese pou nou yon bagay tou, pou nou vin yon bagay tou non. Paske nou pa konn kote nou te soti. An nou retounen. An nou retounen a ba, nou rekòmanse a bagay yo. Bay timoun yon lòt baz, bay yon lòt edikasyon. Epi n ap wè bagay yo ap chanje. Entènèt la la kòmanse ede nou. Men, li p ap ret pou toutan. Li p ap rete pou toutan paske m konnen entènèt la p ap rete pou toutan. An nou fè bagay yon lòt jan, nou kapab. Ayisyen, nou kapab. Nou te fè l, nou ka refè l ankò. Nou kapab. Baf sa nou pran an Repiblik Dominikèn nan, an nou leve defi a. An nou leve defi a. An nou leve defi a. Ayiti pa t sal konsa. Ayiti pa t jan l te a. Mwen m te gentan kòmanse goute nan sa l te genyen an. Ayiti pa t sal konsa. M te Pòtoprens, mwen m te kòmanse goute lè l te bèl la, lè dimanch aprèmidi pou w ap desann sou Channmas, ou met rad sou w pou w mache, pou bagay, kounye a w pa kapab, w al nan bwè krèm, w al nan gade tout bagay. Kounye a w pa kapab. An nou retounen ankò, nou kapab. E pou nou l ye, an nou fè l bèl. E manman nou l ye, an nou fè l bèl. Nou kapab. An nou retounen. An nou met tèt ansanm, an nou retounen. An nou rekòmanse ankò. Nou p ap pran wonte sa an Repiblik Dominikèn. Nou p ap pran yo. Nou gon peyi, yon bèl peyi konsa nou genyen. Ayiti pa sèlman Pòtoprens. Ayiti pa sèlman Pòtoprens. Gen lòt vil k ap tann nou a de bwa ouvri. Ann ale, nou kapab.